kenbe? Èske se kenbe n pa ka kenbe sekrè? Èske gon de seri de bagay nou pa ka kenbe l nan nou menm? Èske tout bagay nou oblije esplike Ayisyen? Mwen menm nan yon travay la, m p ap di Ayisyen kote m ap travay. Mwen menm, ou t ap ri m. M p ap di Ayisyen konbyen kòb m ap touche. Dekwa, bon gen Ayisyen wi. Ayisyen ki wè m lan, yo ka wè m. Nou di Ayisyen twòp bagay nou. Plis nou esplike Ayisyen, se plis nou mete nou. Monchè, mwen nan yon zòn, pa di Ayisyen biznis nou. Nou renmen, m pa ka konprann, poukisa nou pa ka fè rezèv? Nou rive nan yon sistèm Ayisyen an manke pou fè rezèv. Mwen menm, se nan pa fè rezèv mwen wi k mete m la. M se nèg ki te dwe gentan retired lontan wi. Ayisyen fò nou gen rezèv, nou pa bezwen di, e pa tout bagay. Bon dekwa wè lontan, lontan m te konn ede moun jwenn travay, m te konn bagay, m te konn, m p ap fè bagay sa ankò. It's me, it's me, it's me alone.